Dèyè, pase pou nou ale an avan. Se poutèt sa, jounen jodi a, nou kapab mande Bondye yon bann bagay, men nou pa janm resevwa l. Alelouya. Poutèt nou mande mal. Alelouya. Menm si nou mande, nou mande mal. Nou mande bagay ki satisfè pwòp dezi pa nou sèlman. Ala nou pa konnen lè nou zanmi lemonn, se lènmi Bondye nou ye. Moun ki vle zanmi lemonn, li vin lènmi Bondye. Pa konprann se pou anyen yo ekri pawòl sa nan liv la. Bondye sitèlman renmen lespri li mete nan nou an, li fè jalouzi pou li. Alelouya. Bondye sitèlman renmen lespri l mete nan nou an, espri de amou, espri de padon, espri de konpasyon, espri de mizèrikòd, li fè jalouzi pou nou. Amèn. Li fè jalouzi pou li, pou nou. E poutèt sa li di konsa, pou pèp li chwazi a, li kapab bay tout yon pèp, li kapab bay tout yon nasyon pou pèp li chwazi a, pou moun li chwazi a. Se poutèt sa m kapab di w, lè w wè yon sèvitè avèk yon sèvant ap adore andedan legliz, ou pa bezwen atake l. Poutèt si w wè w atake l anpil, lavi w kapab fini mal. Poutèt kisa m di w lavi w kapab fini mal? Mèsi. Poutèt Bondye li menm, li kapab touye kenenpòt moun li te gen lakay li a. Pou moun preferab li gen lakay li a, pou moun li chwazi a, li kapab fè kenenpòt bagay andedan legliz la. Alelouya. E poutèt sa m di w konsa, legliz, se yon sèl kò nou ye. Se nou chakenn nou fè pati kò Kris la. E youn pa enpòtan pase lòt. Pa dwe gen goumen antre nou menm. Pa dwe gen batay antre nou menm. Pa dwe gen diskisyon antre legliz yo. Poutèt n ap travay pou yon sèl mèt. N ap travay pou yon sèl mèt. Nou dwe gen inyon. Dwe gen renmen nan kò nou. Dwe gen renmen andedan legliz la. Men nou chak n ap chwazi pwòp dezi pa nou. Se poutèt sa ou wè jounen jodi a, bagay yo mache diferan. Bondye pa tande lapriyè sa yo. Lapriyè pa m, sa mwen menm mwen renmen an. Pafwa nou menm nou tankou wou. Wou a di pou mwen, pou mwen, pou mwen. Men Bib la di konsa, pawòl, selon pawòl la, nou ta dwe tankou goril. Pou ou, pou mwen. Pou ou, pou mwen. Amèn. Nou pa kapab chache sa ki nan enterè pa nou. Nou dwe chache sa ki nan enterè wayòm Kris la. Poutèt nou pa nan travay pou pwòp tèt nou, men n ap travay pou wayòm Kris la. N ap travay pou wayòm Kris la kapab grandi. Alelouya! Se poutèt sa nou dwe chache sa ki dakò avèk volonte Bondye. Kisa Bondye pa renmen? Kisa Bondye pa fè?